Ann Ayiti, lè se yon bandi, yon kriminèl ki frape mòtèlman pa lapolis, anpil pale anpil, tout moun ap di non sa pa dwe fèt konsa, sesi sela, anpil pale anpil, tout peyi a boulvèse. Men lè se yon polisye, lè se yon bon sitwayen, lè se yon kèlkeswa lòt moun nan, bandi touye, tout moun pe bouch yo, tout moun silans, sa pa revòlte pèsòn, sa pa entèpele pèsòn. Men m ap mande, èske se moun nou ye? Lè polis frape yon bandi, tout moun revòlte. Men lè se yon polisye, lè se yon frè nou, yon sè nou, yon papa nou, yon manman nou ki frape pa bandi, tout moun pe silans, tout moun pe bouch yo. Franchman. Nèg 400 mawozo yo antre andan yon legliz pandan sèvis, yo pran enspektè de polis la, yo tiye li ala kadav la. Apre sa yo fè videyo. Lanmò 100 jou fè videyo montre kòman l ap matirize l. Se klè. E m ap di w sa k pi di a, lè komisè Muscadin te tiye gang nan Miragwàn.